Ma chérie, ou gen nouvo jwèt 2020 an? Non. M pa gen l non. An pasan, kot frè m ale depi maten? Jan w pa wè l la sè m, e konsa m pa wè l. Oh, li nan vibe. Li nan lari an. Pitit gon blòdè k mande m yon foto la. Degaje w sèvant. Bonswa mesye! Bonswa frè m. Kòman w ye? M anfòm wi, kijan m ka ede w la? Monchè, m gen de ti sè m ki pa gen apeti lajounen. Manje jete nan kò kay la tout la fin vini. Monchè, e nan famasi Abdal ou ye la wi? Men enfòmasyon yo ban mwen la, m wè li, m vwa li. A byen ok, m ka jere w sa men kanmenm fòk timoun sa yo pa nan mennaj. Si yo nan mennaj timoun yo pap bon pou yo non. Oh! Timoun yo ki depi lè manman m pati a kite nan men m, m pa janm wè telefòn li nan Ebyen ok, m pral ba w sèvis. Men ok. M pa gen gwo lajan non. Wi. Ok, m ap vin sou ou wi frè m. Wi m la wi gras a Dye. Ebyen ok men ni wi. Sa vle di y ap manje maten midi swa. Wi, manje pou yo pa jwenn senpleman. Spaghetti, labouyi. Men tout sa w ba yo y ap manje men depi yo nan gason ou kòve. Non oh! Non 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 non! E timoun legliz wi. Anben ok. Anben ok men. Anben ok. M pa konn si kòb la bon. Non l kont, li kont, ok. Anben ok. Mèsi wi. Ok ok. Pa janm fè anyen. Telefòn yo pou m sezi nan men yo. E sa pou m fè? E kòman nou kite lakou sa la? Si m ta rantre yon etranje la? E mwen k te lave veso maten an wi freo. M pase twal mouye wi frè. Kisa pou m te fè anndan ankò la? Kote w pase twal mouye sa la? M pase twal mouye anndan kay la frè. Ey, nou vire m pale avè nou. Kon m wè chak jou sèvant lan fè manje la, l ap gaspiye. M wè nou pa janm manje. Ou tande m? Manje ap jete. M sot nan famasi a, m sot achte konprime pou apeti. Sa vle di pou n manje. Men, patnè nan famasi a di m konsa, si nou nan mennaj, pou nou pa bwè. Men menm m konnen timoun legliz m gen, e ti sè m gen, e timoun kay menm m gen, nou pa nan mennaj. Konprann? E kote sèvant lan? Pote yon ti dlo pou mwen. Men dlo a, mesye. Ah, bagay pa ka manje sa fò sispann anndan kò kay la mezanmi. Ba, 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 ba gode a. Ouvè bouch ou. Sa pase w la? Ou pa pran l? Ou nan mennaj? Ou nan lavi lèzòm? Ban m fè yon dènye tès. Ah. Pran telefòn nan m rele manman m. Ap fè tire nou tout lekòl tande. An nou nan mennaj? Nou k frape yo.